Bonswa zanmim, bonswa fanmi, kòman nou ye, kòman tout bagay ye pou nou, nou anfòm? Jodi a, nou vin pale w de Jimmy. Kiyès ki Jimmy? Kisa Jimmy ye? Nòmalman, nou pral ba w tout ti detay de Jimmy. E answit, nou twouve sa vrèman enpòtan pou w kapab rale ti chèz ou, pou w kapab chita, nou pral ba w enfòmasyon, kisa w dwe konnen de Jimmy. Nan moman ke m ap pale ansanm avèk nou la, nou tout konnen Jimmy se youn nan komedyen ki fè anpil moun ri, ki retire anpil strès. Sa vle di depi w ap gade ti mesye sa yo, ou pa ka pa ri. Menm lè w te strese jan ke w te strese a, w ap ri. Ebyen, nou jije l nesesè pou w kapab abòne ansanm avèk chanèl la. Si tout fwa ke ou te gentan abòne deja, nou di w mèsi paske w te abòne. E si ke w potko fè sa, n ap envite w fè sa konnya. Se yon fason pou w kapab ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Pa bliye pataje videyo a, se yon fason pou kapab di nou vanse vè lavan. Nou prale dirèkteman nan sa ke nou pote pou ou a. Sonje m di w rale ti chèz ou, chita, nou pral ba w enfòmasyon. Non danfans misye ki se Jules Gladimy. Misye fèt nan yon vil yo rele Jeremi. Li se premye pitit manman l e dènye pitit papa l. Manman l rele Angeline Raymond. Papa l ki se William Gilles. Daprè enfòmasyon ke n genyen, men kèk bagay ki make anfans misye lè l te piti. Se te yon lè, manman misye t ap lave, li te voye al dèyè yon dlo pou li, men misye pa t vle ale. Pandan misye t al dèyè dlo a, epi li te sot tonbe, li te frape nan zye. Jiska mentnan, ti mak sa rete anba zye li. E m kapab di w tou, misye pa t konn manje sou tab, paske chak fwa misye ap manje sou tab, li toujou sal tab la. Konnya la, manman l pa t dakò, li te di, lè ou kapab manje sou tab, wa manje sou tab. Sa k pi tris la, yon jou, manman l te bay yon manje pou l te kapab pote bay grann li. Li te wè yon seri de ti mesye ap jwe foutbòl, li te deside mete manje a atè, li t al jwe foutbòl tou. Mesye yo te arive manje manje a. Misye genyen 2 sè avèk yon frè. Atis la fè etid klasik li nan lekòl Advantis de Klèsin, Lycée Chalmagne Péralte de Jérémie. Lycée Antoine Georges Izméry. Avan vi sinema atis la, li te konn danse nan anpil gwoup. Li te just antre nan sinema, se yon fason pou l te kapab fè mesaj li yo pase. Atis la gen anviwon 3 zan depi ke l ap viv de pasyon li ki se komedi. Men kèk bagay ki make karyè li nan vi sinema. Se lè ke l te fè premye ti bout videyo li ki te titre Banm Tout. Gras a ti bout videyo sa, li te arive genyen 2 laptop, plis telefòn. E lòt remak ankò, se lè staff li an te vin achte kamera. Jan nou konnen ke m konn pale nou deja, misye se ansanm avèk telefòn ke l te konn choute avan ke l te vin gen kamera. Kote ke m ap pale la, m konnen nou chak ki la gen yon kesyon n ap poze tèt nou. Konbyen kòb misye touche pa mwa oubyen konbyen kòb li touche pa ane anviwon? Nou pral vini ansanm avèk enfòmasyon yo pou nou. Nan moman ke m ap pale ansanm avè nou la, chanèl misye a gen 115 K abòne, ki vle di 115 000 moun k ap swiv li. Li ajoute 850 videyo e li genyen 15 772 121 view sou kont chanèl li an. Daprè Social Blade, misye kapab antre 56 dola a 89 dola pa mwa. E pa ane, li kapab antre yon sòm de 674 dola a 10 800 dola pa ane, mwen byen di pa ane. Social Blade pa yon sit entènèt ki di w egzakteman men kantite kòb moun nan antre. Li jis ba w yon tarif de kòb moun nan ta sipoze antre pa mwa. Sa vle di se sèlman mèt chanèl la ki ka di nou egzakteman konbyen kòb li antre pa mwa oudimwens pa ane. Men Social Blade la pou l di w men konbyen kòb moun nan ta sipoze oubyen l ka fè pa yon ane oubyen pa yon mwa. Ou menm ki ta vle travay la kontinye fèt, ou konn kisa w ap fè. W ap just abòne ansanm avèk chanèl la, se yon fason pou w kapab ede nou, pou w kapab ankouraje nou, pou w kapab di nou kontinye fè travay la, li bon. Pa bliye ajoute non atis pa w la ke w vle nou pale de li, nou menm n ap fè rechèch yo, n ap vin ba w detay, n ap vin pale w de atis ou renmen an. Mèsi paske w toujou la ansanm avè nou, mèsi paske w ap pèsevere ansanm avè nou. Babay, se pou yon lòt videyo. N a wè ankò. Tchaw tchaw. Mèsi anpil. Levanjil la. Nan tout savann nan, nan tout bouk lan. Nan tout kanton an. Pou moun yo aprann levanjil la, paske Jezi gen pou l vini. Fò n ba yo, fò n ba yo levanjil la. Men n ap chante, n ap chante pou yo nan Jenèz oubyen Apokalips? Non, nan kantik. Nan kantik, nan kantik dè kantik? Egzakteman. Ah, ok. O bon papa, mwen konte sou ou. Ou menm sèl lè w pale, pèsonn pa ka opoze. O bon papa, pran pitye pou mwen. Mwen konnen.